Si w deside pou w se yon viktim, si w deside pou w pa kwè nan tèt ou ankò, pou w kite moun pase w nan betiz, jiskaske w santi lavi w mizerab, sa ka fè anpil enpak sou lavi w. Paske depi w gen lespri pèdan, w ap toujou ret yon pèdan. Se pa paske w pa gen diplòm, eksperyans, talan oubyen fòs ki fè w pa ka reyalize rèv ou. Tout bagay la, se atitid ou bay tèt ou. Paske gon diferans ant viv rèv ou avèk reve rèv ou. Se vre lè w kòmanse, sa ap difisil. Ou ka doute. Ou ka santi w vle abandone. Ou ka menm santi w about. Men premye bagay ou dwe fè, se kwè nan tèt ou, epi chwazi yon estrateji. Yon estrateji, se yon fason pou w ka rapwoche w de rèv ou. Se vre, w ap fè anpil erè. W ap fè anpil erè ki ka elwanye w de rèv ou. Men pa fokis sou sa k ap elwanye w yo. Konsantre w sou sa k ap rapwoche w yo. Konsantre w sou estrateji pou w itilize lè w tonbe pou w ka leve. Epi, pa kite sa moun panse kontwole lavi w. Yo pa kwè nan ou. Yo pral pase w nan betiz. Y ap rejte w. W ap desi. E menm limyè lespwa ou gen nan ou an kapab menm disparèt. Men lè w deside goumen pou rèv ou, w ap dekouvri kote w ye tout bon. W ap vin wè vrè fòs ou. W ap vin wè talan w ak kapasite w, e w ap santi w pi fò ke obstak ou yo. Ou se sèl moun ki ka reyalize rèv ou yo, paske ou se mèt desten w. Sispann met nan tèt ou w s on pèdan. Sispann panse a bagay negatif, paske w s on ganyan. Ou fèt pou fè sa k enposib yo posib. E lè sa a, w ap enspire lòt moun, e anpil moun ap vle swiv ou. Sispann reve lavi w. Viv rèv ou yo.